Suivez Infovision, le magazine matinal de Vision 2000. Merci d'écouter Vision 2000, la suite du journal. Le Premier ministre Joseph Jouthe a appelé hier les automobilistes à se conformer à la décision relative à l'interdiction aux véhicules aux vitres teintées de circuler. Il rappelle que des sanctions sont prévues contre les contrevenants. Le Premier ministre Jouthe a fait ces déclarations lors d'une visite hier aux Cayes. Ses propos ont été recueillis par notre correspondant permanent Hans Jean-Louis. Demen se dènye jou pou m wè machin vit tente nan peyi a. Sof machin ofisyèl yo, kò diplomatik yo, avèk kò konsilè yo. Men sa va depann de sa popilasyon an di, depi l di detente tout moun klè. Mwen m pa gen ni ofisyèl, ni kò diplomatik, ni kò konsilè. Se sèvis de Leta k ladan yo, sètadi mwen tonbe sous le coup des mesures prises par le Premier ministre. Tout moun klè? Maten an, si n wè jan yo kontan wè m maten an, m te pèdi anpil ti babay, anpil ti bo. Non, se vre, c'est une fierté de regarder la population qui, oh, ay kòtèj premye minis lan. Men m konn tande yo tou, wi, yo rantre plizyè kote nan lè vit la te nwa. M p ap di kote yo rantre, men yo sèvi avè m. E yo sèvi avè nou tou, antank otorite. Que vous soyez président de la République, premye minis, minis, direktè jenero, kowòdonatè, chèf dinite, yo sèvi avè nou. Ou pa vòlè, sa w ap kache a? Ki pwoblèm ou? Bon, kounye a nou toutouni nèt. Tout moun dwe toutouni apati de demen. Yo jwenn yon moun avèk yon vit tente nan lari a, sa w pran se pa w. M pa pale gon mesye k ap gade m la, l sezi, se linèt ou genyen ou menm. Ou pa vit tente. Alors c'est pour vous dire que nous devons reconstruire notre société. Se yon sosyete k prale. Moi-même, j'ai 59 ans, mais j'ai peur pour mon avenir. Tout comme les jeunes paniquent pour leur avenir aussi. Les jeunes paniquent. Moi-même, du haut de mes 59 ans, au crépuscule de mon âge, lè m fin nan bagay premye minis sa la, c'est fini, je vais fermer ma carrière politique, je vais continuer à travailler. Mais je ferme ma carrière politique après cette histoire. Pou anpeche m vin bwè de twa kokoye jele, si sa pa panike m pa moun. Pou m anpeche moun Okay monte al nan tout fèt chanpèt ki genyen nan Nò yo. Si nou aksepte l, nou pa moun. Fòk nou lite kont li. Et je compte sur vous. Je compte sur vous qui êtes la crème de la crème de la société. Mwen konte sou nou. Mwen vle fwete ògèy nou. Nou mèt pran Momo kòm premye minis. Pa an afè a gang, menm si yo rele m lè yo vle, m pa janm konn sou ki telefòn y ap rele. Kòm mwen m pa dwe pèsonn, telefòn mwen sonnen m pran l. M pa an afè a kidnapè, m pa an afè a moun ki pa entèg, m pa an afè a vagabon. Pran Momo. E m konnen nou menm tou, nou entèg. Se menm jan avè nou m ye. Malerezman, m nan pòs piblik kote gen anpil sispisyon. Nou ka pa fè m konfyans. Men je réclame votre confiance. Pou n travay, pou n ranje peyi n. E lòt moun k ap fè kòripsyon, k ap vòlè, k ap gaspiye byen Leta, fon kanpe. Paske nan twou kote n rive a, n rive twò lwen. Le responsable du parti Unir Haïti, Jean Clarens Renois, juge insuffisantes les mesures annoncées par le gouvernement pour combattre le kidnapping, tout en dénonçant l'amateurisme des autorités à travers ces dispositions. Monsieur Renois, qui dit ne s'attendre à des résultats concrets de ces mesures, exige du gouvernement de véritables dispositions qui soient à même d'aider à résoudre le problème de l'insécurité. Jean Clarens Renois avec Diego Charles. Globalman, mezi ke gouvènman anonse yo, se de bòn mezi, men yo twò piti. De toutes les manières, pou mwen menm, detente vit machin, se yon bagay ki anekdotik, sètadi se de la poudre aux yeux. Se pa sa k pral fè ensekirite bese. Donk, gen anpil bagay pou gouvènman an fè pou l ramne lakonfyans, pou l ramne sekirite nan peyi a, e mwen sèten ke yo konnen sa pou yo fè yo. Paske gang k ap opere fè kidnaping sa yo, yo gon kote yo loje, tout moun konn kote yo loje, e lapolis nasyonal an premye, gouvènman an konnen byen kote yo ye. Mwen panse dabò se la pou yo ta aji. Paske mande moun pou retire tent vit yo kapab menm mete sèten moun an danje nan lari a. Ke retire tent nan machin yo kapab rann anpil moun vilnerab. Paske menm kan tout moun te gen tent nan machin yo, lapolis gen otorite pou l kanpe w, pou l mande w ouvri pòt machin nan, desann vit la, ban m wè sa w gen anndan machin nan. Si lapolis pa fè l, sa se pwoblèm pa lapolis, se pa pwoblèm popilasyon an. E tout moun ki pral detenn vit machin yo, di retire tent lan ladan l, se de moun ki te peye yon kòb. Sa montre m ta ka di amateurism ki genyen nan kesyon an. Ou pa ka rete konsa yon jou pou di ou retire l san ke w pa ta fè konsiderasyon pou kòb sa ke moun yo te vèse yo. E de toutes les manières, se pa nan tente vit machin nan ke pwoblèm ensekirite a ye, tout moun konn sa. Gen moun ki itilize vit tente a pou yo fè sa k pa sa. Men twa ka moun, twa ka sitwayen yo ki nan lari a, yo pa nan kidnaping. Lapolis, gouvènman an, tout sèvis yo konnen byen kiyès ki nan kidnaping nan. Mwen panse ke ke se yon mezi penalizant ke l ye, ki kapab mete lavi dòt moun an danje. Dezyèmman, gen yon lòt mezi ke yo pran pou mwen menm tou ki penalizant. Kesyon de lè yon moun gen yon konntenè efè pèsonèl ou k ap vini, se sèlman Pòtoprens avèk Okap Ayisyen pou yo debake l. Kijan ou pral mande yon moun ki rete nan Grandans vin pran yon konntenè ke y ap voye pou li ki sot Ozetazini? Si gen pò ouvè o komès eksteryè, kèlkeswa kote l ye nan Repiblik la, ke Leta pran responsabilite l, li mete dwanye, li mete ajan lapolis an nonb sifizan pou ke yo kontwole sa k genyen nan konntenè yo, pou ke zam pa antre oubyen lòt pwodui pa antre nan efè pèsonèl yon moun. Men, kouman w ap mande yon moun pou l sot nan Grandans pou l vin pran Pòtoprens oubyen menm Okap Ayisyen yon konntenè ke y ap voye pou li? Alò mwen menm m konn remake Clarens Renoir atravè veyikil vit filme. Ou antann detente? Mwen fè sa lontan deja. Dakò. Mwen fè sa lontan deja. Mwen panse ke il faut respecter l'autorité publique. Si Leta panse ke moun ki nan tèt Leta panse ke li bezwen wè, mwen pa gen anyen pou m kache dèyè machin mwen. Mwen ka met tèt mwen an danje lè vit mwen an detente, m ka pa ka pase tout kote, paske mwen se yon sib ke m ye kòm sib politik. Le professeur Lemaitre Zéphir, qui dénonce lui aussi l'amateurisme du gouvernement, plaide en faveur de la mise en place d'un véritable plan de sécurité devant permettre de résoudre le problème du kidnapping. Le professeur Lemaitre Zéphir. Premye bagay ki atire atansyon mwen, se menm gouvènman sa a ki te mete yon dwa 10 000 goud pou tout moun ki vle tente machin yo peye, yo te kapab ba yo tent lan. Moun yo fin peye 10 000 goud yo, yo bay otorizasyon an. Apre sa, yo peye nenpòt, sèten moun peye 200 dola ameriken, lòt 160, 180 oubyen plis pou yo tente machin nan. Epi, yon jou, yo dekouvri se tente a k lakòz kidnaping, donk yo di tent pa valab ankò, si w mache avè l, y ap arete w. Sa vle di kisa? Sa vle di pa gen yon ekip k ap panse sou konsekans desizyon y ap fè yo. E chak fwa yo rive nan yon kafou, yo di, a, kite m eseye tèl bagay. Donk nou kapab rele sa yon enpwovizasyon. Nou pa devan yon ekip k ap dirije paske yo panse, yo reflechi, yo analize avan yo fè desizyon. Yo reponn selon sa k pase jodi a, demen, aprèdemen. Donk, pa gen plan, pa gen yon plan sekirite. Dezyèm refleksyon, poukisa k fè tout sitwayen sa yo oblije al tente machin yo? Se paske yo pa konn sa pou yo fè ankò. Akoz tout kote w pase, tout moun ap gade w, yo kidnape pitit ou, yo kidnape madanm ou, yo di bon, kòm tent lan se yon fason pou yo pa tèlman wè sa k anndan, moun nan kapab yon ti jan pè, si li wè machin nan tente, li pa konn si w pa gen gad di kò, si w pa gen zam. Men se sa, paske sitwayen yo ap chache repons pou pwoblèm yo akoz Leta pa rezoud pwoblèm ensekirite a. Alò, sa se pou mwen menm yon mezi ki montre nou nan domèn enpwovizasyon. Pa gen plan sekirite e yo fè sa jis pou kapab distrè popilasyon an pandan youn ou de semèn, tout moun ap pale de sa. Antretan, dezòd yo kontinye fèt adwat agoch paske sa pou Leta fè a se yon plan sekirite pou otorite yo genyen, pou yo kapab sèten genyen yon konsiy klè tout fonksyonè ki gen rapò avèk sekirite piblik resevwa, pou yo aplike yon seri dispozisyon, an patikilye pou lapolis la konnen men ki deplwaman l ap fè, men kouman l ap fè deplwaman yo, men ki mwayen materyèl li bezwen, e men kisa gouvènman mete a dispozisyon l, dekwa pou lè kidnapè a vle fè nenpòt ki bagay, li wè gen yon Leta k prezan sou teritwa a e li oblije reflechi plizyè fwa. Le co-directeur du collectif Défenseurs Plus, Antonal Mortimé, juge lui aussi insuffisantes les mesures annoncées par le gouvernement pour combattre le kidnapping. Monsieur Mortimé dit ne pas attendre grand-chose de ces dispositions si elles ne sont pas accompagnées d'autres mesures beaucoup plus concrètes, citant notamment le renforcement de la présence policière à travers les rues. Antonal Mortimé est au micro de Diego Charles. Mwen tande de ou twa mezi ki anonse. Nan ansanm nou kwè se yon bon bagay, men se ensifizan. Paske nou panse kesyon ensekirite, anlèvman, sekestrasyon kont ranson, bagay sa pi konplèks ke sa. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete. Donk nou panse fòk gouvènman an pran de lòt mezi, e fòk l fè konnen mezi sa yo. Sa vle di fòk lapolis ta pi prezan nan lari an, fòk direksyon santral polis jidisyè ta kòmanse opere pou libere de otaj, fòk lapolis administratif ta pi prezan an tèm de prevansyon, e fòk moun ki nan prizon oubyen ki an detansyon prevantiv, e ki akize de kidnapin, fòk jij yo jije yo, fòk gen de pwosè piblik ki pou fèt pou dekouraje de nouvèl tantativ oubyen nouvèl aksyon ki lye. lye avèk kidnapin. Bon, nou menm nou panse mezi sa yo, wi, gen ladan yo ki enpòtan, men nou ap founi je gade pou nou wè èske y ap daplikasyon strik, èske globalman y ap aplike nan tout peyi a, èske vrèman kèk esepsyon ki genyen yo, èske yo p ap tounen règ. Men kounye a la, a kisa n kapab atann nou pa rapò a dispozisyon sa yo? Dabò, dispozisyon yo gen feblès yo. Bon, efektivman, kesyon dwa pou moun tente machin, se yon bagay yo te enkli nan yon dekrè sou kesyon bidjè. Menm lè yo pale de yon mezi pwovizwa, men si toutfwa pwovizwa sa ap pran plizyè mwa, fòk gon lòt dekrè ki sòti ki di kesyon sa a yo retire. Men fò nou di menm lè se yon bon mezi, men sa pote prejidis kanmenm a yon gwoup moun nan sosyete a. Donk gon gwoup moun ki yo menm se pa pè yo tente vit machin yo, se pou pwoteje tèt yo, pwoteje pitit yo, pwoteje fanmi yo ke yo tente vit machin yo. Nou panse globalman se ankourajan, men nou pa ka atann gran choz si pa gen dòt mezi dakonpayman ki fèt sou kesyon sa a. Des organisations syndicales et populaires qualifient de diversion la décision du gouvernement d'interdire temporairement à partir de ce samedi la circulation des véhicules aux vitres teintées, à l'exception de ceux portant les nouvelles plaques d'immatriculation officielles, corps diplomatique et consulaire. Cette décision ne vise qu'à détourner l'attention de la population sur les vraies causes de l'insécurité et du kidnapping, selon Josué Mérilien de l'UNO et Maître Quick Théophin de l'organisation Nous c'est Dorval. Ils annoncent leur participation à la marche prévue ce dimanche à la capitale en vue de continuer de dénoncer l'insécurité et le respect de la Constitution. Écoutez les déclarations de Josué Mérilien et Iswick Théophin. Nou denonse mezi demagojik Jouthe ak ekip asasen yo pran la, sou pretèks ke y ap konbat kidnaping, alòske kidnaping la nou konnen se endistri pouvwa a mete kanpe pou apovri popilasyon an. Donk, kòm se yo menm menm ki sanse alabaz kidnaping nan, yo konprann mal ke y ap pale de mezi yo pral pran, alòske yo menm se papa, manman kidnaping la. Se yon fason pou yo fè divèsyon, pou, m ta di, fè pèp la pa kontinye nan goumen k ap fèt la pou dechouke rejim kriminèl sila a ki sanse ap bwè san pèp la chak jou. Jounen jodi a, nan yon sitiyasyon kote tout moun dwe leve kanpe. Se poutèt sa, òganizasyon etidyan, òganizasyon sendikal, òganizasyon popilè pwogresis yo mande popilasyon an jounen 7 mas la pou nou desann an mas sou beton an pou n al egzije depa Jovenel san kondisyon e pou n al voye yon lòt mesaj ankò klè bay Lalin, bay Sison, bay Biden ak tout rès mafya yo pou n di yo ke pèp ayisyen 7 fevriye 86 te jire pou ke nan peyi an pa gen diktati. Ke y ap bay Jovenel la, n ap sou beton an dimanch 7, pa gen afè mouvman medsen, mouvman pwofesè, oubyen mouvman ti machann, se mouvman pèp la li ye. Donk tout moun an jeneral, kon te medsen, kon te pwofesè, kon te ti machann, ke jounalis, ke sa w te ye a, fò w te sou beton an paske peyi a an danje. Donk, jounen jodi a, pa gen moun ki enbesil k ap pran nan divèsyon jout Jovenel rakonte sila yo pou al pale de kesyon tete vid pou konbat kidnaping. Ebyen, jounen jodi a, y ap pran de desizyon pou yo kapab fè distraksyon, pou yo kapab distrè popilasyon an, kreye divèsyon anndan popilasyon an pou yo pa kapab fikse vrè objektif yo, ki se atik 134-2, 134-3 konstitisyon an ki di manda Jovenel Moïse li rive nan bout li e ki di fòs enperyalis yo, fòs etranje yo, yo pa gen dwa genyen pwopriyete an Ayiti. Donk, se yon ansanm de kesyon fondamantal ki dwe preyokipe popilasyon an. Ebyen, jounen jodi a, nou wè genyen divèsyon k ap fèt nan kesyon plak, nan kesyon vit e vit tente ki pa enterese popilasyon an, paske vit tente ki toujou ap fè kidnaping yo, se vit tente ki nan machin ofisyèl, ki nan kò diplomatik. Jounen jodi a, lè ke ou di w ap detente vit ti malere, ti malerèz pwofesyonèl e anndan peyi a, aprè ou fin mande yo pou yo peye 10 000 goud nan DGI, ebyen, jounen jodi a, nou konprann pouvwa sa a se yon pouvwa k ap poperize popilasyon an.